Sa k pase, sa k pase, zanmi m yo. So, maten an, m pral montre nou ki valè mizè Ayisyen nou ap pase. Lè m di mizè Ayisyen nou ap pase le maten, lè pou y al fè de gouden, pou yo moute machin. So, gentan gen youn ki fèk chaje la, pandan m ap parèt la, nou wè la, sa vle di, ou konprann, but mwen menm, m pa pral peye, paske m p ap pase la, m pa pral peye mwen menm, paske oblije fò w mete may. Ou konprann? Si m pral tann pou machin nan rive men m pase pa anba. Nou wè, liy sa la, liy sa la, sa vle di, depi bis la vini, anbouteyaj, anbouteyaj. So m pa kache di nou, mwen m pèdi yon telefòn la. Mwen m konnen depi Ayiti m fè tout street, tout sa k genyen, tout lari k genyen. La, lè w pral moute bis lan, nan pòt bis lan, se yon katastwòf. Gen moun oblije depi 5 è li leve bonè avan jou pou l ka gentan jwenn yon bis ki vid. La chak bis ki fin pase, rete w rete w wè la gentan full ankò. Sa vle di bagay yo pa fasil nan Chili. Lè moun nan just voye yon 20 dola pou nou, nou just pran l. A sa k 20 dola, but moun nan pèso l ap travay. So ou pa konn reyalite a. Ou wè bis lan k ap vini la? Pou mwen kilè li la, m ap oblije kite bis sa ale, m ap gentan pran lòt. Ou wè bis lan gentan full. Sa vle di la, pa gen chita. W ap swiv frè, m ap ba w liy nan. Ou wè bis lan gentan full. M ap desann la pou nou wè. M ap just rete, m ap pran yon lòt bis. Nou wè bagay la? Yeah. Bon, si bis la prale, tout moun p ap gentan monte. Sa vle di, se bon, jodi an la, pa tèlman gen anbouteyaj. Ou wè jan pòt lan ye la, e konsa menm. Ou wè, pòt pa ka fèmen, misye oblije ret atè. Sa vle di, bagay yo pa osi fasil. Bagay yo pa osi fasil. But mwen, m oblije la menm. But m p ap pase pa devan non, m pral oblije pase pa dèyè. But ayè menm m p ap peye paske oblije mafya w ye, oblije viv nan peyi a like mafya. Mwen la se devan. Se konsa, se konsa. Oblije la. Ay fè a la se liy nan sa la. On lòt k ap vini la, menm bagay la. M oblije prale, m pral pran lòt bis mwen, ok.